Madanm ou pa ret sentye ankò nan wout sa. Kounye a se madanm ni avanse. Nou Sitadèl la. N ap antre? Byen si n ap antre, kijan nou fè pa? Wa a te fè, si an ka ta gen retou fransè. Paske sa bati apre 1 an endepandans. Ok. Sa te kòmanse konstwi apre 1 an endepandans, 1805. Nou, m ap pran, m ap tande listwa, c'est quoi ça? Atann, m ap kopye avè l. Men sof fòk pa t gen chans pou l te fini. So, li te rive kanpe 1820. Ok. M pral montre nou rès Pilmòtye avèk dènye Ou ka fè yon ti rekòmanse pou mwen? Nou byenveni. Thank you. Tankou non pa m se Junior. Ok. So, se mwen ki pral fè tou a avèk nou. M ta renmen tankou ba nou tout prensip kòman anndan an la ye. Tankou chak kote nou pase, nou p ap gen aksè pou nou tounen nan espas sa a ankò. Ok. Tankou se yon fòk bati avèk de pòt. Sa se pòt rantre a, nou pral soti nan pòt soti a. Ok. Dakò. So, m renmen tankou, m ta renmen tankou pou nou rete yon sèl kote, nou tou de twa. Kote m mete pye m, se la pou nou mete pye nou. Apre sa, lè m ap pale tou, nou ka jis fè yon ti silans. Ok. Paske m pa renmen pale plizyè fwa, ou konprann? Se byen. Yes. Lè m pale, nou tanperaman m kòman m ye. Ok. So, apre, lè m fin pale, si nou gen kesyon, nou ka poze kesyon alèz. Ok, anpil moun konn ap poze tèt yo kesyon, kisa k Sitadèl? Men sa se yon fò wa a te bati. Apre nou te fin goumen avèk lame fransè a, 1803, 1804, Christophe te rive sezi kano fransè yo. Paske lè nou rive anndan an, nou pral jwenn diferans kano. Gen kano ki fèt avèk fè, gen nan yo ki fèt avèk bwonz. Ok. Tankou bwonz yo, se yo Christophe te sezi nan men lame fransè a o Kap Ayisyen. Men alepòk, Kap Ayisyen te rele Kap Fransè. Se li te premye vil nou. Men chèf lame fransè a, li te rele Napoléon Bonaparte. Men Napoléon Bonaparte pa t vini nan batay la. Li te voye Rochambeau pou dirije lame fransè a. Kon a pliske Christophe fin reyisi batay la, li sezi kano fransè yo. Kon a Christophe di y ap fè yon fò, si an ka fransè yo ap tounen bak pou vin rekipere kano yo. Kon a l monte sou tèt mòn nan, mòn nan rele Lafeyè, li fè sitadèl la, li ba l pote non mòn nan. Se poutèt sa li rele sitadèl Lafeyè. Men sou fò wa a pa t janm abite la. Sa li te bati l pou l goumen si an ka. Men sa nou wè anba a, anba a se palè a. Palè a te la kòm rezidans wa Henri Christophe, se ladan l te abite. Men antou wa a te pase 14 an pou fè palè avèk sitadèl. Wow! Tankou sa te kòmanse 1805, 1820 l kanpe. Palè a te kòmanse konstwi 1806, nou jwenn 1813, li te fini konplètman. Ok. Men palè a te pi bèl ke sa e li te pi gwo. Ok. Sa fèt sou yon ekta ki siyifi yon kawo 29, palè a fèt sou 18 kawo de tè. E alepòk, ou twouve palè a te divize. M te ka di nou te gen de palè, te gen palè pou rèn, palè pou wa, paske alepòk chak moun te gen pati pa yo. Ok. Men se la ke nou jwenn Christophe antere. Ok. Misye antere nan sitadèl.